Fire! Oh boy. Hello everybody, welcome back to my channel, and if you're new here, my name is Doll. Welcome back to a mini episode of life. Today we're going to watch something. We're going to the movie theater. We're going to watch That little girl's gonna run straight into my tentacles. Then I'll use her as a pawn in my little game. And finally, get to rip the power away from Triton that should have been mine all along. All right. Okay. As long as the king never finds out, everything will be all right. He never has to know she used that precious siren song of hers to save a human. I just have to find Ariel and get her back home. No, she was around here somewhere. Ah, ah, yeah, this must be it. I just have to be firm with her. Get her to see that this is all just a passing fad, and in time, she'll forget all about him. Ariel! Sebastian, how did you find me? What is all of this? What are you doing with that thing? Isn't it beautiful? Look at the longing in his eyes. What do you know about longing? What is he doing here? It's from the shipwreck. I found him at Merman's Reef, but there's so much more. No, no, Ariel, Ariel, child, get back here. Chill. Ariel! Bro, you are You have to let go of this obsession with humans. I'm not obsessed. I may be crusty, but I'm not blind. I saw you the night of the shipwreck. What? Your father wants you to stay as far away from them as possible. But why? You know why. We don't have to be afraid of them. I know that now. Sebastian, if you had just seen it up there. The ship rode on the wind, and they filled the sky with fire. Okay, okay, listen to me. The human world is a mess. Life under the sea is better than anything they got going on up there. The seaweed is always green. Okay, so I am going to go to the gym. After I get ready for the gym, I'm going to wash some white clothes, but not clothes, sheets. M ap lave dra blan m yo, epi lè m sot nan gym nan, apre sa, m ap fè breakfast, epi m prale fè, we going to the mall, since ti sè m nan la, nou pral nan mall la, epi nou pral have lunch outside, since nou have breakfast here, since nou gentan manje breakfast la, nou pral fè lunch deyò. Apre sa, kisa ankò nou te fè? Yon bagay nou te fè ankò, wi. M te fini, I went upstairs. Te gon kote anlè a nan apatman m nan, kote ou ka ale lè w bò fè detant. So, m te ale, m te rete anlè a pou, like, yon kout 2, 3 èdtan anlè a pou byen di w. Apre sa, lè m vin desann, nou vin fè dinner pou nou te manje. That's pretty much it. And I'm not going to talk most throughout of the video. And also, I do wanna say thank you, thank you, thank you. And mèsi, mèsi anpil pou 500 moun sa yo ke m rive a. M konnen, m try pou m te eseye pou m te rive 500 moun sa yon bon ti tan. So, tout bagay rive a lè yo sipoze rive. And m vle di tout moun mèsi ki sipòte m pou m te rive la. Kounye a la, n ap pouse pou nou rive sou 600. Hopefully by, Mademoiselle? And you didn't take a shower, so you have to take a shower next. No, I gotta take a shower later. What? Take the hair out. After taking the hair out, you guys already eat, right? Yeah. Yeah. Good. At 12, you're gonna eat lunch. Okay. And I'm confused. Why there's still plate on the sink? So y'all didn't wash the plates? I didn't have to wash the plates with my kids. Excuse me? I didn't have to. Oh, okay. That's what I thought. I'm just a kid. So I'm gonna take my hair out and do my hair with a black Mommy, wig. At the last days, Mommy. We're gonna make some food. Ooh. Sa n ap fè ankò ta? Oh, fò m fè cheve, fò m mete yon perik pou li. What else? I'm gonna eat lunch, breakfast kounye. Okay. Sa w gen? M pa konn si gen anpil ti po mwen isi a. Mom, can you pass me a strawberry? There's a lot of ti po in here. So. Mom, can you pass me a strawberry? Can I pass you a strawberry? Yeah. Huh. It's nice. Can you say please? Please. Kite spaghetti sa kisa? Please. Can you please give me, Kite spaghetti sa kisa? Can you please give me a strawberry? Can you give me Ti po a grangou. Mom, can you please give me a strawberry? Hi, sister. Hi. Bon spaghetti sou pye m ta. Mwen se bòl fout fanm papa. The other pineapple tastes nasty. Anba anndan. Sa ki pi fre, e pa menm nan mall sa m ta pral, e pa menm nan shop sa m ta prale non. M al nan shop sa, kisa k fè m antre nan shop sa, yon ti rad jòn ki fè m antre nan shop sa. M ap rele yon moun pou l vin pran m pou mwen, se linèt anlè. So ti rad jòn nan te byen kaptye atansyon mwen pandan m ap mache deyò a, and then m vini, m al eseye ti rad jòn nan, e ti rad jòn nan pa menm fè m byen jan m te panse l ta fè m byen an. So, m panse m te pran yon videyo, but m pa menm pran videyo menm, so m pa ka jwenn videyo a pou m montre nou. I don't know. M pa konn sa m t al fè la. But ti rad jòn nan te rele m. Nou te achte bagay, nou te achte choz. Ti rad sa te fè m byen anpil. M pa t pran pyès videyo sa kote m te mezire yo a. That's the sad part. So, nou te achte wi, but pou byen di w, m bliye m pran videyo sa m te achte a tou. Te achte yon ti mayo ansanm yon pantalon. Since m pa t fè okenn videyo kote m te achte ti mayo sa nan men nan. E sa m te achte. E sa ankò. M pa menm wè lòt bagay la menm. Sa ki pi fre a. Why? Pral mezire, so you guys see it later. Bam, bam. Ok, so m te ale nan World Food Store pou m te ka achte pwavwon, because m achte pwavwon m yo lakay yo, organic yo, sa m achte kawòt, manje. I'm guessing this is where the green ones normally be. So, they ain't no different. E m achte yon ti mango. Sa sanble mango Fransik, man. M te just achte ti bagay piti. Pool boy. Not Playboy. Pool boy. You see how they put a dollar extra on theirs? Check it out. For sure, one. Imajine tout bagay sa n achte. En gade, m fè tout grocery sa yo. Wow. M sot la. M pa konn ki pwoblèm mwen, men se sa. E sa m te ale upstairs pou m te ale fè yon ti tan anndan ansanm avèk Sa maryaj ye. San timoun yo, avèk timoun yo tou, paske lè m la, m pou kont mwen, m avèk timoun yo, m san timoun yo. So, m te vini avèk tout blanket mwen, tout bagay mwen, tout sa m te gen pou m te fè, m fè yo la. Epi, sa te yon samdi, Kounye a m te gen baby shower sa yo te envite m, so m pa konn sa k sou ou a vre. Baby shower a. Non, m pa t menm ka jwenn bagay m te met sou mwen menm sa k pi fre a. M te oblije met ti rad mawon sa sou mwen. Eklere, eklere. Ok, but, hey, yon bagay ki pi fre. M gen timoun, but m rive nan bagay la, m bliye kisa pou m achte lè timoun yo fèk fèt, ki nimewo diaper m achte. M rive nan Publix la, se danse m ap danse, m bliye ki nimewo diaper m te achte. So, m just di, ah, m bay diaper a vag, m just achte wipes. Achte wipes, ti dam nan vin ke m achte diaper. Yeah. Sa se yon bagay m pa ka konprann. Depi mwen pa fè yon bagay pou anpil tan, m just bliye l. M pa ka konprann kòman fè m bliye The festival drive. Sa vrèman difisil. Epi kote a te tèlman lwen tou. Kissimmee, wi. M pa konn. Ok, I don't know. Well, yeah, cheve sa lè pou l sòti nan tèt mwen. So, pou ti bout semèn, manti, se te yon mwa l te ye. Pou ti bout mwa, m te chanje cheve m, like, anpil. Anpil, e anpil. So, on Sunday a, you know, m fatige ansanm avèk mete diferan cheve nan tèt mwen chak jou, oubyen chak 2 semèn, chak, m di chak semèn, chak yon semèn. Chak yon semèn. So, m mete sa nan Publix sa, m achte yon kès wipes, epi m t achte kèk bibon pou ti dam nan tou. Epi m just di, yeah, that's it. Yeah, when I get there, the baby shower wasn't even ready. M panse m te an reta, but m pa t menm an reta menm. M te on time. Sistèm toujou an reta nan tout bagay. Yeah, ciao, ciao. Toujou an reta. But se te yon surprise baby shower. Ti dam nan pa t konnen yo t ap fè sa pou li. M bloke figi l paske, I don't know. M pa konnen. Don't, m pa konnen. Epi m te gen yon video shoot pou m fè a lè pou m te sipòte. You see, we can match. So, m te al sipòte. Tout sa m pa di yo, rès se istwa. It does have the same size. Se sweet yo ye. So, Li poko antre nan pye m. Fabian met tenis nan pye m. Tenis la tèlman mèdan pou m mete, e nen zong mwen te long ankò, yeah, it wasn't gonna do it. Yo a fè m jistis. M te mete, m te fè krèm ansanm avè mawon, m te mete ti mawon krèm, ti mawon krèm, m te mete cheve sa sou mwen, m te jis kraze krèm nan, twòp krèm sou mwen sèlman. Epi yo gen yon ti tenis krèm. Lè m rive, deyò a tèlman fè cho, m jis reyalize kòman ke mwen pa yon moun ki sipoze ret deyò. Deyò a tèlman fè cho, m swe, m chèch, m swe, m chèch. On sèl ti siy sa yo filme l pou 10 000 fwa. M pa t janm konnen se konsa travay bèb te ye difisil. Man, listen. Boss, I know you. Look up. M te kontan m te wè travay li fè a. Well, tchèp, tchèp, tchu, whatever sa, sa, m fatige, m fatige, but m pa janm konn ki travay li fè exactly. Kounya m konn ki travay li fè. So, m pa mennen l ankò, li fatige. And then kounya m te retounen pa kaka mwen, paske se te yon Uber m te pran, te gen pou m t al fè. Te gen pou m t al fè. So, yeah. That's all. I think this thing wasn't running. So, lè m rive back lakay mwen, oh, li te lè l te tan, m just dòmi, epi m konnen nan demen si Dye vle, m te bezwen fè yon, m te bezwen pran yon jou pou m te, like, relax tèt mwen. So, mwen te ale nan Hi, good morning. No, it's afternoon. So today we're going to the pool. So we going to the pool. I just wanted to do a chill day and also do my schedule because I have plenty of stuff to do. I need to do my schedule and figure out how I'm gonna do that. All of the stuff, add them to my schedule. And also, I do wanna take this time to say thank you to all my new subscribers, and thank you for the one that been there supporting me to get me to 500. And I am so grateful for that because I've been looking to reach 500, to be honest. Thank you so much. And some days, let me go put my bathing suit on and see you guys later. So, yep, that is, ti bikini sa m achte l byen lontan, m pa janm mete l. So, m wè ti ble a byen chita sou mwen. M pa janm konn si ble te chita sou mwen konsa non, pa serye. Uh-uh. M pa t konn ble te fè m byen konsa. And then te fè ti mini toast sa. It was good. Lè w manje pen a anba epi fig. Mwah. But, mwen renmen eseye pen anba ansanm avèk fig la. Li tèlman bon. E pa pen anba non, ti toast sa ansanm avèk fig. Epi fè m te bon. I'm just gonna eat. Energy drink. Hey, te fine anyway, so. M al nan pool la, m pa konn si sa m te fin di m al pou kont mwen. Frè a vin nan dèyè mwen, di m, oh, li prale tou. Where you going, sister? Epi mwen wè li te fun, so, m al pou kont mwen, epi li te nan I'ma help you. pool la, ansanm avèk ti moun ki te nan konplèks la. Li te yon ti jan fun. Ti enpoze m chita. Li pa vin anyen, li vini pou l bat timoun yo pou afè. M jis pa konprann pitit sa. Li fè m retire l. Mete l, retire l. Poukisa m pa konprann. But yeah, m te ale nan pool la, m te al ka fè schedule mwen, paske m te gen yon lòt bagay pou m te fè. Se yon semèn la, m te bezwen moun m te, paske te konnen, like, lè ou gon bagay pou fè, paske m gon bagay m eseye m konn fè, ki actually fè m konnen si m fè ti bagay m te gen pou fè pou jodi a. So, lè m ale, m di, ah, ou konnen, pito m fè yon ti bagay, yon ti schedule diferan, like, 1 è pou 2 zè edmi, m gentan konn sa m fè, 3 zè pou 4 è edmi, 3 zè pou 4 è, so m gentan konnen ti awa sa ki sa m fè ladan. Ou vin lakay mwen, w ap danse pou manje. So, sa m te fè. Epi lè m retounen bak lakay mwen, m fè immune system booster shot. Li bezwen m t al lakay li, m ap danse de manje. M vann yo. So, m te tou fè sa, m te vann ladann tou. E m te prese fè sa. Men se pou m home training ou menm. Te gen yon kliyan ki te mande m, m te vann li, m te tou vann li ladann. So, sa se jenjanm, m panse m fè l deja, wi. E men sa ki te pou kliyan. M te oblije mete non sou yo. And pa m nan vrèman, li pa gen pyès dlo ladan, li pa melanje la anyen ditou pyès. Dezyèm jou a, lè sa m te deside pou m te penyen cheve m nan. So, m penyen cheve m. Ya mwen penyen cheve m. Fabienne penyen cheve m. Small knotless. Li pran anpil tan. Vrèman anpil tan. M nan store m ap chèche, m panse ki valè tan bouda m pral fè chèche sa. M poko menm rive lakay mwen menm sa k pi fre a. And then, nan dimanch nou toujou fè manje. Dimanch bò isi a nou fè manje, nou bwè, nou danse. Nou fè tout choz. Tout sa w pa wè yo, ou pa t merite pou te wè yo, ok? Sa e djòb pitit mwen an. Pitit mwen gen pou l wouze ti flè sa pou fè l pran. So, jou sa nou te fè lalo ansanm avèk diri blan sòs pwa nwa. So, yeah. Men ti goute m nan. Tout moun ap ri sou mwen paske m fè yon ti goute. Sa se yon gwo plat manje yo di m sa ye. And then, li mete nan ti bòl sa yo. Ooh, you can see this. Paske te gen yon moun ki pa manje, so m te ba l manje, moun nan manje manje a tou, m mete nan ti bòl pou li. And then the next day, m te vin al manje ankò. Yeah. Oh, sa se wake up for future mwen. Sa se semèn 4 jiyè. Jiyè, yeah. M te leve, pa t gen travay. M te leve, m te fè self care, figi m te merite pou l te netwaye, paske figi m te sal. Anpil. Te gen anpil tè. So, apre sa, m te desann nan pak la ki tou pre lakay mwen an. And m te gen pou m te dòmi pou lunch. Pete, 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 pete. Anyway, so, the next day, m te leve byen bonè, m t al regle sa Feu d'artifice yo, kote sa mete pou mete feu d'artifice yo nan mitan dlo a. E yo menm ki lòt bò. The rest is history. Tout moun ka wè tout sa k ap pase yo. And again, si w rive that far in the video, I do wanna say thank you. Si w rive la. Mwen se ki lòt nwa tou, wi ta. Mwen se, mwen se. Thank you. Si w bezwen granmoun la pou. Enposib. I wanna know how to do stuff like this. Wi, sorry. Sa vin travay, kite li. L ap gade BTS. Ay, l ap danse. I'm not watching BTS. Sa e nan, ban m telefòn mwen. Mwen menm, mwen menm sa fè la. Wow. Wow. That shit just. No. Kòm si mari m la. Rete dwat. Tankou lè w pran yon timoun li ret dwat. Don Loulou. I know. M konn sa deja. Gotta be something.